Sans mwen bagay la ye la, kat la pa ase jwe. Ou konnen nèg Ayiti, lè w tande yo vin, ou wè yon grenn. Lè w byen gade, de grenn ka vini. Nou menm nou de sèl la. Sa n ap blije fè, m ap rele Jojo. Paske m konnen Jojo pa pran anyen frèt. M ap pran Jojo kòm sekirite pou nou. Sa w wè, èske m ka fè l konsa? Ebyen, e depi lè nèg la te vini, yo te dwe rele misye deja, wi. M pa konn kijan erè sa fè pase, m ap rele l. M ap bay yon kòl pou m wè. Ebyen, rele pou rele l, wi. Alo, Jojo. A monchè, yon ti pwoblèm m gen la wi. E pa ti pwoblèm non, m gen pwoblèm. Monchè, ou konnen m te ansanm avè dam lan. Kounye a dam lan voye chèche yon patnè Ayiti, li di m se kouzen l. M ba l kòb, li voye chèche l. Pandan l voye chèche l, kounye a vini l vini, yo kanpe pou yo mete m deyò. Sans m wè bagay la ye a monchè, si w pa vin ede m ak bagay sa, si w pa vini ka kanpe ansanm avè m, ou konnen nèg Ayiti, lè w wè yon grenn, lè w byen gade lòt, i ka gen lòt dèyè toujou. Sa m ap blije fè, se pou w vin la, pou kanpe ansanm avè m. Paske si yo wè w ansanm avè m, kòm sekirite pa m, m konnen tout bagay frèt. Enben, w ap vin kote m kounye a? Enben, oke, vini non. Oke. M ap tann ou. Wè. Lè m santi m pa anfòm la, m gon dyare k ap lage m. E misye rele m, bay non, m fè yon m al avè l. M ka fè yon operasyon, papa. Wi, yon operasyon. Sa tout bagay sa se yon fòm operasyon pou se nan malè oubyen se nan. E dyare ap lave m, vant mwen ap tranche. Kèt. Men m ap oblije ale paske si misye rele m, m ale. M ap ale. Enben, gade pou wè. Pa fiye l. Se pou dam m fiye, m pa fiye w avè l ankò. Non, m pa nan deda manzè ankò. Manzè fè m twòp bagay. Ok. Bon, sa k ap di la jounen? Nou poze ti minit pran. Bon, sa cho menm paske ou di m ou bezwen bagay, m pa konn ki pwoblèm sa yo fè rive. Bagay yo pa bon nan menm, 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 menm. Ok, ok. BA voye chèche yon gwo sore, yon nèg mòn Ayiti. Men mache, nèg la mache. Mwen di se yon gwo kòdenn deplimen wi menn. Kounye a misye vini, vini misye vini. Li kanpe pou l pran tout byen sa yo nan men m. Ah, monchè, sa di sa depi lontan menn. Li a konnen mwen m pa manje anyen ki frèt menn. Kounye a, m di paske m konnen ou pa pran anyen frèt, m voye chèche w. M t ap rele Tchayno, m pa jwenn Tchayno pou w te mete ansanm avè m. Monchè, depi w wè m la pa gen pè, fè tou mèt frèt. Paske lè w gade w wè yon sèl nèg Ayiti gon pwoblèm, lè w wè yon grenn, li gen dèyè l toujou. M pa fè misye konfyans, m pa konn si pa gen lòt ansanm avè l. E sa w pè, èske jodi a menm tout bagay ap oke oubyen ou konnen? Paske mwen menm se konsa m sèvi. Non, m pa vle pou misye ta vin fè vyolans sou mwen kounye a, depi li ta parèt li wè w ansanm avè m, m ap tou detwi repo. Si l ta fè m yon bagay, l ap gen krentif, li p ap kapab. E kote misye ye? Pase m pase devan m pa misye. Vòlè ap mache pa dèyè a, paske m te di se dèyè pou yo, paske m te di m t ap pran avoka, se dèyè pou yo. Yo konnen m pa gen tan ase, m gen lòt operasyon pou m fè. Si n ap deplase yon fwa, ann fè l yon fwa. Se konsa l ye. Si n ap deplase, oubyen mwen konnen, si m ap kite w la, ou konnen. Non, non, ou ka fè yon ti deplase talè, w a vin ban m ti bwèt ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. La, sèl sa ou konnen, fò ou mache. Wi, wi. Ou konprann, fò ou gen sa. Wi, wi. Paske gen de bagay w ap fè, fò w met koulè nan tèt ou menm. Wi, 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 wi. Ya. Wi. Ok. Madanm nan soti depi tan sa l pa janm rantre. Sèl sa m wè a manzè a. E bagay yo kòmanse melanje nan menm la. E jan m wè bagay yo ye la baz, m pap ka fè konba sa pou kò m. M pap ka fè konba pou kò m. Chaje m bon aswè la, m fatige monchè. Sa k ap fèt la sè? Monchè m bezwen w la. Wi fò w ta vini kounya a. E pa lwen la, monchè, nan wout la, la, tou pre a la, monchè, kote machin ap monte desann la, la devan la. Monchè, lè w vini, paske m gen yon nèg k ap ban m pwoblèm, lè w vini n a pale, epi pou nou rive sou misye. Ya. Enben, oke, m ap tann ou. Jan w di m nan la, men. A non, monchè, ou pa gen pwoblèm, bon, konnen n ka jere sa, monchè. Ou konn se yon jwèt li ye pou nou, pa gen danje, monchè. M ap rive sou ou kounya. Ou lakay ou a? Enben, oke, pa gen danje. M ap rive sou ou kounya, freo, pa gen pwoblèm, freo. Ya. Mwen la banm fon chita m tann misye. Paske genlè vakabon se yon vakabon yo ye sa. Freo. Sa k ap fèt la Aslè? Byen menm. Ah wi, ou pa janm banm tchèk menm m pa wè w menm. Konnen nou la, nou la, nou pa fè bri menm. Di m non, sa k pase menm, sa k pase? Monchè, m gon nèg la baz. Misye ap banm pwoblèm. Sa k pase menm? Misye ap banm pwoblèm baz depi m vini. Ou konnen m te Ayiti menn. Tout bagay sa yo m jwenn misye, ou di m e kòmsi misye ta madanm mwen. E m konnen isi gason pa gen pye fanm gen. Men monchè, de pye Sendomeng ou ye, bay gason gen pye monchè. Misye menm fè pwomès li di konsa l ap pare pou mwen monchè. An nou vire n al tcheke pou moto misye. Pa bay danje monchè. Paske m pa ka jere dosye a pou kò m. Pa bay danje monchè. Bon konnen m ka jere sa monchè. Pa bay danje monchè. Sa w gen, sa w gen, sa w gen? M sot fè yon sezisman la. M bouke, talè, talè. Kè m ap bat twò fò. M tèlman sezi. Bon, m ta chache kote pou m kòmanse. Pale, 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 pale. Ou konnen vye mal papay la, m wè l avèk yon lòt nèg. M pa konnen, m wè y ap vin la. Kouman? Yon vye mal papay avèk yon lòt, m pa konn se yon ti gele, m pa konn se vòlè, m wè l avè l. Enben, m pran, m pran. E m deja konn tout bagay la. Oh, bòs la k ap rele m. Wi alo. Di m non. Wa wè sa m ap di w la menn. Fòk ke m ta gen mach la nan men m pou nèg yo te plis pè. Wa ou fè erè menn. Se pou te prepare bagay yo la. Epi ok, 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 m ap rive sou ou kounya la. Wi, devan menm kote a. Epi ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa k pase, sa k pase menm? A sonje, a monchè, kou nou pa ka lage m, ou pa ka lage m, m tande. Non, m te pa dèyè m t ap pran ti fanm. M tande vye kòdenn depi men an vin rantre avè w lòt moun. Mwen poze monchè depi nèg yo wè m la, nan sezi. M tande yo rantre avè w lòt moun. Ok, ok, ok. Nou pa ka kanpe la. Nou vin ba w ti pase mwen menm lè m ap batay se kraze m kraze. An nou deplase, an nou deplase. Nenpòt erè a. Yo pa tonbe, yo pa tonbe. Men pa tonbe, ban m di w yon bagay. M gen pou m soti nan jou yo la. Paske m pa gen jou, m pa gen dat. Wi, wi, wi. Paske m gen pou m soti. Sa yo fò w konnen kijan fè bagay yo byen. Non, m kon, non, non, m konnen. M gen pou m soti. Wi. Pa gen zam lan, mwen kenbe sa nan men. Non, non, m konnen. Sa m ap di w la. Wi, mesye. Sa k pase? Poze la, zanmi. Poze, zanmi. Sa k pase? Sa nou gen? Sa nou gen? Nou pa ka vini yon kote konsa n ap fè yon bann literatik konsa, biznis fò nou poze nou. Zanmi, gade, m pa konnen w, ou pa konnen m. Pa gen twò kesyon de literati, zanmi. Mezanmi, se yon jou pou w konnen m, wi. Se yon jou pou w konnen m. Yo va ye sa bali aprè. M wè pyès a yon moun menm jan avè m. Yon moun menm jan avè w? Non, m pa konprann, m pa konprann. Ou pa konprann? Konfòme w, konfòme w. Frè, ey, ey, ou menm. Misye genlè pa konprann moun menm non. Sa se pou lari li ye non. Zanmi, kanpe twò lwen, avanse pi bò isit pou m tande sa w ap di a, ou avanse kanpe lwen. Nou pa konn moun. Sa se yon kote k rele prive. Kèk nan sa kanpe lwen nan tankou W ap pran tèt ou ak bagay sa menm. Sa rele prive. Prive? Sa rele prive. Sa k mete w andedan? Sa k mete w andedan? Ou pa wè m la? Isi a e pou ou l ye? Yo, w ap bat misye. Pou ou l ye? E ou menm, pou ou l ye? Wè, m pa wè w. Ou soumoun twòp ou menm nan. Oh. Isi a e pou ou l ye? Mal papay. Misye pa bay moun respè menm non mesye. Vye kochon foure. Wi, ba yo, ba yo. Misye pa bay moun respè menm non mesye. Èske w vle pou m montre w papye a? Zanmi, papye w ap pale a la, ou konn kot pou al moute papye a, men m pa nan afè avèk papye w ap pale non. Kote l vle a. Li te di li t ap pale pou mwen, men mwen. Paske nou menm, nou menm Ayisyen, lè nou soti Ayiti, yo bare nou nan dechouke tè Ayiti, nan dechouke prezidan Ayiti, kounye a nou vini pou nou ka vin dechouke nou. Nan byen pa m yo? Enben, si byen sa yo se pou yo ye, m bezwen konnen, èske se pou kont ou ou te fè yo, oubyen mwen menm m bezwen konnen madanm mwen li menm, poukisa w pran l? M ap tann li men m pa janm wè l. Jan bagay sa ye la, m konn sa m ap fè. M p ap ka jere bagay sa konsa. Fòk madanm ou vini, epi pou m konn kòman m ap jere tout bagay. Paske misye genlè poko konn moun menm. M tande sa w di a zanmi. Nou wè kijan m ap pale ansanm avèk nou la, sa fè m fache. Ou pa fache pou sa. M ap fè nou manje tout zèb, tout pye bwa ki la. M ap fè nou tounen yon makinan. Misye genlè poko konn moun menm. Mesye nou efase. Deplase. Deplase mesye, pa fè m fache mesye, pa fè m. Alò vilaj se 200 goud pou kay nou. Ebyen ok. Tande sa w di a, tande zanmi. Pa gen danje, pa gen danje. Tann ou. Wè sa w wè la, lòt yo andedan. M ap rive sou ou. Bon orijinal andedan. M ap rive sou ou. Nèg sa yo, m tande yo, m tande yo bay yo te. Mesye ann ale, n ap prepare pou nou, prepare pou yo. La, ou konnen mwen m gen pou m soti. Gon patnè k rele Tchayino. Pou si an ka m pa la, paske m gen pou m soti nan jou sa, nan semèn sa menm. M gen pou m soti. Pou si m pa la, ou mèt tcheke Tchayino, lè li vini, w a di se mwen ki te di w pou li. Jan m di w la, fò w kite yon mo dèyè. Non, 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 non. E an nou vire. Mache, mache devan. Mache devan. Wè tout bagay lè m. Jan m wè bagay yo ye la, jan m wè misye a, misye sanble yon nèg, misye sanble yon grenn nan mouda wi. Moun sa n ap fè, n ap prepare epi n ap rive sou misye. Monchè, n ap rive sou li. Fò m di sa tou aslè. Men se nèg jwè m ye la, papa m. Se pa ate, m pa pran anyen tou non. Li te mèt sa jwenn nou. Nou jwenn misye, n ap.